Dcpj mennen yon operasyon nan zòn Kazo. Se swit a yon filati depi byen dè jou ki kondwi dcpj a arete Captel Jones e Marotière Angelot. N ap note Captel li menm se yon chèf gang k ap opere nan zòn Site Solèy, pli presizeman Tè Nwa, e Marotière Angelo se adjwen misye. E tou ki te enplike tou nan lanmò ki te fèt sou yon polisye Bolt an oktòb 2017, kote ke polisye a te pèdi lavi l, ki se polisye Jean Watson. Jan nou di an, nou pral yon ansanm de materyèl ke nou sezi nan men misye, nan men nèg sa yo, asavwa fizi ke w ap gade la a, ki se yon fizi daso. Genyen 2 chajè. E yon ansanm katouch egalman 4 telefòn ke nou jwenn e mesye sa yo te abò tou de yon Nissan Xterra de koulè blanch, nimewo plak lan se AA 158 40. Pou le moman, yo aktyèlman nan dcpj, kote ke y ap odisyone yo, e kote tou popilasyon an kapab, nan yon ti tan, kapab wè mesye sa yo de prè, paske nou kwè ke fò popilasyon an kapab idantifye ènmi yo. E ènmi yo, se ansanm de gang ki anpeche yo vake libreman nan aktivite yo nan zòn nan. E deja, plizyè moun viktim e menm mouri koz eleman sa yo ki ap deranje sosyete an depi byen dè zane. Gen yon sezi dwòg ki te fèt tou nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture le 7 desanm kote ke dcpj arete 3 Nijeryen. Kenneth Madu Kante ki genyen 28 an, yon jèn, kote ke li vale 115 batonè, ki egal a 1,6 kilo de kokayin. Genyen tou Peter Idi Bagen ki genyen 28 an, misye li menm vale 100 batonè ki egal a 1 kilo 3 kilogram de kokayin. Genyen tou Bandziougou Bakayoko, 24 an, li menm ki vale 55 batonè ki egal a 0,70 kilo de kokayin, an total 3 kilo 6 kilogram de dwòg. Alò, se li menm, se pakè sa ke n ap gade la a, ki ba w total de 3 kilo 3.6 oubyen 3,6 kilo kokayin. Sezi sa fèt nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Le 9 desanm 2021, komisè a Petyonvil, swit a operasyon, arete nan jalouzi nan komin Petyonvil, Clerny Jonas, ki gon ti non ki rele Ti Jonas, ki se chèf gang jalouzi. Kenny Sanon e Joassaint Sounel. Chèf dakizasyon, vòl de moto, òldòp sou kanbiz e kanbriyolaj. N ap note pou Clerny Jonas, misye gen antesedan avèk lajistis paske l te enkarsere nan prizon sivil de Pòtoprens, si devan Penitansye Nasyonal, le 8 out 2012. E li tou enplike tou nan yon asasina ki te fèt sou Wilson ensi koni nan zòn sa kote ke l te koupe tèt. E swit a enfòmasyon k ap adisyone, e swit tou a kwizine ke y ap kwizine li, misye soupsone tou de enplikasyon l nan lanmò polisyè François Michel-Ange, kote ke polisye sa te afekte vi l, kote ke li pèdi lavi l. Yon jèn polisyè de 19 èm pwomosyon, sa te rive dans la nuit du 17 au dimanche 18 octobre 2020. Le 26 novembre, dans le centre, Genyen operasyon bare yo ki te lanse pa direksyon depatmantal Sant lan, kote ke li pote kèk rezilta e gen 4 moun ki entèpele e yon ansanm de materyèl sezi lò de operasyon sa a ki mennen nan zòn Sant lan, kote ke arete Charles Benita, ki Benito, ki gen 20 tan, Pharès Beauvoir, Charles Cheltin epi Wendy Joseph ki genyen 21 an.